Salut, bonswa tout moun, sa depan lè wap gade ti videyo sa, ebyen se FBC Lala ki tounen ankò pou yon lòt ti videyo. Avan m kòmanse map mande pou abòne avèk chanèl la si w potko fè sa e pa bliye like, comment, share. Map di w yon gran mèsi dèske w pran tan w pou w fè sa. Ebyen jodi an kisa m pote pou ou se yon ti videyo de Fantom ki fè konnen kèlke atis nan HMI la ki pa konn chante. Mezanmi tèlman gen zen mwen gon panye bò kote m nan la ki chaje avèk zen m pa konn ki zen pou m pran. Ebyen pou m kontinye map pran zen Fantom nan ki fè ke on pakèt atis nan HMI la pa konn chante tankou Ti Joe Zeni, Roberto, Ti Ansito, lòt ankò tankou Rutshelle. Paske Rutshelle vrèman fè vwa l pase la, men li genlè te di sa pou Rutshelle an 2013, Rutshelle tou jwenn okazyon an la nan moman an la pou l reponn. Se pa mwen ki di l, m ap li sa Rutshelle te di an. Ban m yon ti tan. Rutshelle Guillaume di, Nou reponn paske yo di nou pa konn chante. Si nou te Rutshelle sa nou t ap fè? Mwen se depi 2013 yo nan kò m wi, nan kò m. Di m pa konn chante. Se ranni m ap ranni wi. Apre 2015 yo di se bòz. Yo di se bòz. Gason ke m konn fè sèlman. 2019, m ap konte 2 albòm. N ap fè lemond ap vann mizik ayisyèn nan. Rutshelle di se depi 2013 ke yo di l pa konn chante, se sèl bòz gason sèlman li konn fè, w konnen. Pil bagay Roody Roodboy yo, tant d'autres, so se bòz gason li konn fè, avèk ranni l konn ranni. Kounye a li sou 2 albòm l ap fè lemond antye ap vann mizik ayisyèn nan. Ebyen Ti Joe Zeni te reponn tou paske Fantom te mansyone non Ti Joe Zeni nan videyo a nan moun ki pa konn chante yo. So m ap li pou nou. Kreyòl la tèlman terib timoun, humm. S on long bagay Ti Joe ekri wi. So m ap reponn. Mwen pa yon moun ki renmen pale de mwen non. Men m panse m ka di ti sa. Anpil vokalis, gwo chantè. Bezwen yon hit ke yo pa janm gen chans jwenn. Dèfwa se yon nèg ki pa konn chante men ki konn ekri ki gen talan sa a. Anpil moun ka konn chante men yo pa gen sans komèsyal pou yo monte yon mizik nan stidyo pou yo rann li vandab e popilè. Anpil fwa on moun konn chante men li pa gen prestans senik prezan sou sèn, anpil chante Anpil chantè gwo vokalis gen dwa timid yo pa konn anime ni kominike poutan on lòt ki pa konn chante genyen l pou fè mizik son package pa gad feblès ou itilize fòs ou mwen pa la paske m son gwo chantè non mwen la paske m ekri tout sa m chante konpoze aranje paske m ekri mizik ki diferan mwen se yon bon aktè paske m gen prestans senik Mwen konn kominike, paske m konn anime, paske m gen konpòtman ki aliyen ak sa m ye nan mizik. Mwen chante paske m se mèt showbiz lan jenerasyon m e sitou paske m gen sanfwa, estrateji ak entèlijan pou m kite moun fè bòz ak non mwen lè li nesesè. Ti Joe genlè panse se bòz Fantom ap fè, men Fantom di ke se pa bòz l ap fè, se bagay tout bon Ti Joe pa konn chante. Ebyen Breaks te reponn nan bagay la, ou konnen Breaks a Fantom se like yo nan gwoup ansanm, BC, Barikad konsa. Ebyen Breaks te reponn, banm li pou nou. Ti Joe se moun pa m, nèg m apresye anpil. Se youn nan atis ki toujou la pou moun lè w bezwen l men Ti Joe si w ap reponn pèp la ap tann repons w ap bay Martelly ki antre nan manman w la. Se pa repons sa l ap tann. Si w ap reponn, reponn tout moun ki pale avè w ki site non ou. Met gason sou. Ebyen se sa Breaks te di nan bagay la. Mezanmi, lè m di nou gen zen an, HMI la vire tèt anba, Fantom vire HMI la tèt anba. Èske Fantom se pa bòz l ap fè vrèman? M pa kwè paske li di konsa ke se pa bòz l ap fè, li kanpe dèyè sa l di an, se bagay tout bon. Ann pran egzanp, mwen kwè anpil nan nou menm te vle devni youn nan moun sa yo ke Fantom di ki pa konn chante. Yon Ti Joe Zeni, yon Roberto, yon Ti Ansito, tant d'autres ankò, Rutshelle bagay sa yo. Men, kòm Fantom se yon rapè, yon chantè, men m twouve sa yon ti jan biza paske moun yo nan menm domèn avè w pou kanpe pou di yon bagay konsa. Èske se bòz l ap fè? Mezanmi, zen yo anpil, zen yo anpil, zen yo anpil nan men m. Zen yo anpil. Ya. Men anpil ti jèn te toujou vle vin youn nan moun sa yo. Èske Fantom kraze moralite nou? Paske nou tout twouve moun sa yo konn chante depi lè nou te piti, nou ta vle vin youn nan moun sa yo, men Fantom fè konnen ke moun sa yo pa konn chante. Kite yon kòmantè pou nou di èske sa Fantom di an se vre moun yo pa konn chante? Oubyen kite yon kòmantè pou nou di Fantom sa n ap di l la. So! Rutshelle oblije reponn wi mezanmi. Zen an tèlman cho Rutshelle tou pwofite fè vwa l pase wi. E m ap tou pwofite fè nou konnen tou gen yon pakèt atis ki vrèman sòti yon pakèt videyo nan moman an la tankou J-Beat, Trouble Boy, Wanito, yon pakèt mizik reyalite. Fokis sou yo, aprann sa moun yo ap di an mezanmi paske nou gon pakèt gwo tonton atis ayisyèn, se pa jwèt non, ayisyèn, ayisyen, se pa jwèt non timoun. Atis yo vrèman panse, m kwè Wanito fè yon mizik sou sida, Trouble Boy fè yon mizik sou like moun kap fè pwostitiye nan lari, so se bagay kòmsi nou konn ap viv, nou konn ap tande, like nèg yo vrèman ap panse. Atis nou yo fò, like kòm Fantom di kèk pa konn chante men like atis nou yo fò mezanmi. An nou ankadre yo, an nou ba yo plis fòs pou yo travay, paske y ap fè bon bagay nan kominote a. Mezanmi, m p ap rete nan zen an twòp, so m ap mete yon fen la, m ap di yon gran mèsi dèske w te pran tan w pou w te gade ti videyo sa, pa bliye like, comment, share. E m ap di yon gran bizou. Bye bye, à la prochaine, bye bye. Blondine pa medyòk, Blondine ka chante. Sof ke l gen pou l gen yon coach, li gen pou l al lekòl pou l fè voka, pou l fè pou vokal, li gen pou l fè dis bagay pou l eksele. So, valè nèg ki pa konn chante, si w vle m ba w moun ki pa konn chante ki pase nan tchanmay la, paske w konnen m dirèk. Valè moun ki pa konn chante, Roberto pa yon chantè pou mwen menm. Non, men gen moun ki. Ki pase. Ou vle m ba w toujou? Epa nou pran Bady Kamal. Ti Tito gwo mizisyen, li pa chantè. W ap byen pale. Si w pa fè sa, Ti Joe pa yon gran chantè. W ap byen pale wi. Sof ke Ti Joe travay li fè yon bagay. Pouchon pa t yon gran chantè, li fè ti travay li vin yon jan. Si w ap pale de chantè, moun sa yo pase nan chantè monchè. M pa vle nèg ap fè m vin konprann sesi, fè moun konprann sesi sela. Ou pa renmen yon bagay, just rete lwen.